Sakrifis, ti mesye, sakrifis. Dirèk la. Kòman sa ye la? Ou konnen n ap tchebe wi. Kòman dosye ap bouje la menm, dirèk la? Bon, sèl Bondye ki konnen. Men, dosye yo ap vanse wi, ase byen. Bon, m ta swete sa, dirèk la. Wi, wi, n ap panse. Ah, ban m de baton krèy la non, m al frape la. Ou konnen kòman peyi a ye, se konsa. Tout bagay ap fonksyone a rekilon, men sakrifis yo ap peye. Dirèk, lavi fanmiy mwen, ou konnen se sou sa l baze. Non, n ap panse pou. Enben, pa gen pwoblèm, chè dirèk. Ok. Cha. Bonjou mes élèves. Bonjou mèt. E n pa kanpe pou n di mèt la bonjou? Mèsi, mèsi, mèsi. Jodi a nou pral aprann yon nouvèl nosyon. Men se nan anviwònman ke nou pral aprann nosyon sa. Tout moun rale plim nou, rale kaye nou. Boulo. An menm kaye ou pa gen pou vin lekòl la tou menm. Ban mwen, m pa bezwen ekri, m ka ekri gras a Dye. Anviwònman. Nou pral plante dlo mèt la? Ok. Se kwa sa mèt sa? Mèt la plante dlo se anviwònman. Mèsi, mèsi. Li sa w ekri a. Ba nou ka menm jwe. Pa gon kou misye ap fè la ou pa trip sou li. Misye, ah, depi sou abiman misye monchè. Èt sa pa janm fre. Pa gen anyen menm non. Sa sa. Sa sa, pwofesè rele sa. Ou pa kanpe l, ou pa kanpe l. Misye pa gen stil pwofesè menm non. Ah. Papa yon dola gason. Gade, misye. Gade son soulye misye met la. Lekòl li vin fè. Gade tèl. M pap gen pitit mwen m gentan la aprann bagay sa non. Lajan pèdi. Silence mes élèves! Mèt la, se eta w wi n ap plenyen dèyè a. Bon, m konprann nou, mèzanfan. Men, fòk nou byen aprann nosyon yo epi pou nou kapab vin ranplase m demen si Dye vle. Kounye a mèt la, nan eta w ye la, w ta renmen yon elèv al aprann pwofesè? A mèt la, fè kou an pou w ale, pou si w endispoze la, pa gen nou yonn k ap ka pote w. Bon, pa kòbi a, nou ka pot mò? Ok, m konprann nou mèzanfan. Men, revenons à nos moutons. Yo fè sa vre, mèt la travay vit pou ka chache yon mouton pou manje. M ri jodi a vre. Mwen espere n te byen konprann kou a, donk malgre nou t ap fè anpil tapaj, donk nou te aprann anpil bèl choz sou anviwònman, kòman n kapab pwoteje, e plante pyebwa, epi plante tant d'autres choses pou nou kapab byen kenbe anviwònman. Au revoir mes élèves! Au revoir maître! Li te lè l te tan pou t ale. Te ka koupe nèg la sa si l pa ale la. Pwoblèm de tan, pwoblèm de tan. Bon ou menm nan, ou gen 5 an, ou nan radòt fè kou pou leta, yo pa janm peye w, ou stil toujou kontinye. Chérie, mon amour, l'enseignement est un sacerdoce. L'enfant est l'avenir de notre pays. Li rete a nou menm kounye a pou nou byen fòme yo, chérie. E ti tchovi pa w la, li pa avni peyi a tou? Byen si, li se avni peyi a. Se nou menm ki pou jere sa yon fason, ou konprann? Fòk nou jere sa. Kounye a men w ap pale m de avni peyi a. Men yo fenk voye pitit la retounen la. Kèt, kisa direktè a fè m la menm? L'autre jour j'ai parlé avec lui et je l'ai demandé de m'attendre un peu. Hehe! Kounye a w ap pale m de m'attendre un peu. Se apre 5 fwa wi yo voye timoun nan retounen, n al mande gras pou li. Kounye a w ap di m m'attendre un peu. Chérie, c'est la vie. Papa, m santi m wont. Lè y ap di timoun ki pa peye yo pa antre. Epi, tout moun konnen w se pwofesè. Oh, cheri, ou pa bezwen wont, ou pa bezwen enkyete. Donk se minis lan k ap mal jere nou, men ou mèt rete kè poze, tande. Ou pa bezwen wont pou sa. N ap jere tout bagay, tande bebe. Pa enkyete w, tande cheri. Espere, y ap reponn a demann nou, epi n ap ranje tout bagay. Pa enkyete w. Si se te vre, m t ap byen kontan. Se ki silvouplè? Se ki silvouplè? Kiyès sa? Mèt kay la. Woy, cheri mèt kay la wi. Avan li vin kote w la wi li kite komisyon pou ou. Se paske m konnen w pa sou anyen. M wè se tan m ap pèdi si m di w sa. M jis pa di w sa, li te kite komisyon pou ou wi. Cheri al kache anba kabann nan. Ah cheri m pa k al kache ankò e mwen k reponn li. Li tande vwa m. Ou pa bezwen ebranle, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se nèg a nèg. N a eseye konprann mwen. E l konnen doulè yo deja, l wè se leta k pa vle. N ap konprann nou kanmenm. Ebyen fè l, ebyen rele l fè l antre non. Ou pa bezwen ebranle. Antre non souple. Are you all my personal dreams? Kòb kay mwen m vin chache. Oh, frè m, kòman w ye la? Men pa nan salitasyon. Se kòb kay mwen m ye. Gad gwosè moto lakay ou. Gad gwosè moto w genyen w ap woule. Pandan se ton frè m k ap peye kay. Patwon, patwon, yon vwazen k vin lage l la, ki pa gen pakin li vin poze l la wi. Se pa pou mwen li ye non. Ou pa ka peye kay, w ap bay pakin, w ap bay pakin. Mwen menm m pa pran fèmen kay pa pwofesè lekòl. Paske nou pa ka peye kay, ban m kle m, mwen fè n kay ba lòt moun ka peye kay la. Oke? Patwon, Pa pale anpil. E leta wi. Leta k ap fè n pase tray konsa wi. Leta wi, sa fè 6 mwa yo dwe nou, yo pa janm ban nou anyen non. Sa pran ti pasyans pou mwen, e frè ak frè, ou konprann. Chak 18 me nou vin Pòtoprens. Nou vini, nou tou rete. Epi nou pa menm, nou vin fèmen kay nan men moun, nou pa menm ka peye, nou pa menm ka peye kay. Pwofesè ou ye wi. Pwofesè, nou konn touche, yo pa peye nou. Ban m kle m. Patwon. Ban m kle m. Pa nan patwon, ban m kle m. Pa patwon. Konprann mwen non, konprann mwen non, patwon. E leta peyi n ki konsa. E leta peyi a k ap fè n pase tray, k ap fè n pase mizè. Pa fache non, pa move non. E frè ak frè nou ye. Ou ka konprann mwen, ou te ka nan sitiyasyon an tou patwon. Pa nan frè a moun. La pa gen afè frè ladan. Se ban m kle m mwen menm peye kay mwen menm. M al fè kay, bat moun ka peye kay. Maltolerans. Papa, epi w ap tranble? Ou te toujou di m depi w la, m pa bezwen pè. Kounye a m mèt pè? Pa gen pè cheri, ou pa bezwen pè. Frè a se frè a frè nou ye. L ap konprann nou kanmenm. L ap jere sa avèk nou. Paske se leta k ap fè n pase tray patwon. Yo dwe n anpil mwa la patwon, pa enkyete w. Donk m espere y ap aranje y ap aranje yo ansanm avèk nou, n ap regle tout bagay. Mesye, ou pa bezwen pè. E mwen menm ki gwo kounye a. M ap jere tout bagay. Men nimewo telefòn mwen, m ap pase kote w. Mari m pa dwe w ankò, se mwen ki dwe w. E avè m ou annafè. Men nimewo telefòn mwen. Pran nimewo telefòn mwen, m ap pou rele m lè w gen tan. 43 27 32 54. Lè w gen tan, rele m, m ap pase kote w. Se mwen ki gwo kounye a. Ou dakò avè m? Ou dakò avè m jiskaprezan? M pa konnen non. M pa konnen. Men de tout fason, m ap gade yon bagay pou m wè. M ap swiv pou m wè. Oke, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Piga kont. Dakò. Cheri, pou mou, y ap joure w pou kòb kay. Y ap voye timoun ou retounen. Moun ki ou dwe moun ou pa ka peye. Bon, ki. kisa pou m fè? Kote m te soti m t al annafè ansanm avèk pwofesè sa a? O Seyè, e leta peyi nou wi k mete n nan tout tray sa. Gade non, vwazen, pwofesè, mèt kay, madanm, pitit. Seyè, di yon mo pou nou non. Pase avèk lidè yo non, pèt ya konprann nou. W ap pale m de bagay lidè. E m wonte wè la tande. Bèl ti pitit fi m nan, ou kwè m ta kite l nan pase mizè. Pitit mèt la resi chanje soulye nan pye l wi. M pa t janm wè sa non. Yo genlè peye l kounye a. Ah, ta sanble sa wi. Pou yon lòt look. E pa manti vre non. Look lan nouvo. Se ti chemiz. Li pa chanje chemiz lan non. Se vrèman pou tatou. Pantalon an. Prete l, prete l pantalon sa mesye. Se yon tatou. Kiyès ki fè travay sa hein? Kiyès moun ki voye papye sa sou mwen hein? Pa gen moun nan klas la k fè sa, pa vre? E moun nou ye? Bon jan nou ye? Menm jan avè w. Egzat, ou pa wè jan m konpòte m, m konpòte m tankou moun. Men lè n ap fè travay sa, sa a, nou pa konpòte n tankou moun ditou. Donk, m ap kontinye kou a, fè respè n tande. Kontinye mèt la. Lekòl sa pa bon. Lòt la e Kenya. E, sa w fè nan do m nan la a? Anyen, mèt la. An, se ou menm k ap bay pwoblèm nan klas la konsa? Se ou, nou pral nan direksyon papa. Nou pral nan direksyon. An, se ou k ap fè travay. E ou te voye boulèt la la, pa vre? Se ou k ap fè travay sa. Direksyon. Enben pran devan papa. Pran devan. Se nou k ap kraze peyi a. Se nou menm k ap fè sa. Y ap edike nou, y ap montre nou, y ap montre nou ABC, nou menm se Kèk kote m dòmi bagay la Dirèk la, dirèk la. Sa k ap fèt la? Sa k pase mèt la? Monchè, yon pwoblèm m vin gen la, m vin rezoud avèk elèv sa. Kòman ou ka konprann sa? Pou m vin fè yon kou nan yon lekòl, pou m vin travay kareman pou elèv la, men sa l ekri nan do. Gade byen wi, o men yon gwo kochon pou vann pa chè 2 goud sèlman. Tandiske mwen antanke pwofesè k ap travay nan yon sal de klas wi, elèv sa si w pa fè jan w konnen avèk li, se swa m rete oubyen l la oubyen mwen menm m al fè wout mwen. Donk pale cho pou m konnen kisa k ap fèt la. Paske m pa ka vin fè kou pou sa a, pou se sa elèv la chwazi ekri nan do mwen. Kòman w ka konprann? Calmez-vous, calmez-vous. Wè, calmez-vous, m ap calmez-vous. Wi, elèv, sa k pase? Bon, mèt la, se jis yon bagay nou t ap fè avèk pwofesè a. Pwofesè a pa janm abiye byen pou l vin lekòl la. Pwofesè a gen yon penn gwo soulye l ap mete, pa janm chanje rad sou li pou l vin lekòl la. But sa w wè m ekri an, m ekri l avèk tout fèm desizyon m wi mwen menm. M pa gen anyen m pral di la non mwen. Aprè grabji sa a ke w koze nan lekòl la, ou pral chèche paran w pote pou nou. Men m pa gen paran non mèt la. Kòman w pa gen paran? Lè m te vin enskri la, tout moun te wè e pou kò m te vin enskri. Bay chèche paran mwen, m pa gen paran. Se mwen ki te vin pot kòb mwen vini, m te vin enskri lekòl la la. M pa nan al chèche paran. Kòman w fè elèv, ou pa gen paran? Kòman sa? Menm yon tonton, yon kouzen? Bon, dirèk la mwen menm, m di w, m pa gen paran. Lè m t ap peye w la la, ou te byen kage sou chèz la la, w t ap pran kòb la nan men m. Afè paran m pa nan paran. M di w se yon moun lari m ye mwen menm. Se kòb mwen m te fè m vin peye w. M te redi anpil pou m fè l. Epi pwofesè a fè l met rad sou li pou l vin fè kou yo. Ou wè sa m di w la? Wi, fòk nou jere sa. Mèt la vin pase pou nou ka chita pou nou ka jere sa. Chita pou nou jere sa. Chita, chita. E elèv la pa gen rezon. Li pa gen rezon. Men, ou konnen tou, pou nou jwenn kòb pou nou peye pwofesè nan lekòl la, nou bezwen elèv yo. Nou pa ka voye yo ale konsa. Eseye konprann sa pou nou. Fò w konprann. N ap bezwen elèv la. Menm jan nou bezwen w la, nou bezwen elèv la tou. Sinon, nou p ap ka ba w ti tchotcho a, w konprann? An, e sa w di dirèk? Enben, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, kòm se lè, kòm nou pa ka voye yo tounen konsa, enben, m pa gen pwoblèm sa pyès. Lè n ka trete pwofesè byen ann Ayiti, m a retounen vin fè kou nan lekòl ou an, tande? Pa gen pwoblèm. Babay. Oh, non, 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 mèt la. Non, m pa gen anyen m pral di w. Orevwa. Chè, se ou menm ki fè nou pèdi pwofesè a wi. Se yon bon pwofesè li ye. N ap fè tout ane a san kou sa a paske se yon bon pwofesè, e sèl li m konnen ki te ka dispanse kou sa a. Enben, dirèk la, m peye w byen wi mwen. M peye w byen, m p ap soti lekòl la, mwen m renmen lekòl la, tout kondisip mwen yo ye la yo ye mwen, m p ap soti kite yo non mwen. Menm si w wè pwofesè a jan li ye a, yon bon pwofesè li ye wi. Ou fè m pèdi pwofesè a. Mwen, m konnen l bon, men li pa janm met anyen sou li pou l vin fè kou yo non. Ou te ka vin kote nou nan direksyon an, di mèt la pa janm met bon soulye nan pye l, li pa janm met bon rad sou li. Men lè ou trete l de gwo kochon pou vann. Ah! Oh, gade! Pwofesè! Oh, oh! An kounye a e konsa bagay yo fèt? Pa pale fò, pa pale. Pa, pa nan di m pale, pa pale fò monchè, ki bagay sa oh. Nèg la dwe m kòb mwen, m ap rele l nan telefòn, li pa janm pran apèl mwen. Kounye a la, ou pase kòmsi w fè, kòmsi w pa wè m ou prale. Sa w konnen k pase baz? Ah m pa konnen anyen frè. E leta k ap kraze n konsa wi. Ki bagay leta w ap vin pale m nan la? Monchè m al dè ti kòb la yo pa fè, yo pa ban m anyen. Yo baz. Se sa k fè m poko ba w kòb la. E kòb la m bezwen. M pa nan pale anpil ansanm avè w frè. Degaje w pou w ban m kòb mwen frè. Non, fon ti pasyans. Pran ti pasyans pou kisa? Dat m ap pran pasyans pou ou. M rele w nan telefòn ou pa janm pran apèl la kounye a vin di m pran pasyans. Non, e wè m pa wè apèl yo monchè. Mwen t fon ti poze tande. Fon ti poze pou kisa? Ki bagay leta misye ap pale m la frè? M annafè a leta frè. Avè w m annafè frè. W ap pale m kòb mwen w ap vin di m leta, leta, leta kisa? M konnen m dwe w anpil kòb bro. Sa k leta? E pa nou menm ki leta? Non m konnen m dwe w anpil. Yo degaje w ban m kòb mwen frè. Pou m pa nan pale anpil ansanm avè w. Tekelize m ap aranje tout bagay. Tekelize pou kisa frè? M ap aranje w patwon. Patwon, m ap aranje. Nèg la kraze yon boutik, nèg la kraze yon boutik nan men m konsa l ap pale m de leta menn. Ou pran pil bagay, ou pran pil pwovizyon al lakay ou al manje a madanm ou, pitit ou. Kounye a pou banm kòb mwen ou pa vle banm kòb la. Ah ok. Dirèk la. Se sa non. Pa bon dlo. Se yon bon nèg wi. Se sa k fè w wè e pwofesè a ki te ale menm. Men. Nèg la fin pran fin pran pwofesè la al manje a madanm ni a pitit li kounya lap pale m de leta de leta. Ki bagay leta wap pale m la? Enben ok, kisa w vle fè? Wap banm kòb la oubyen wap ban mwen l? Map baw kòb la baz. Wap banm kòb la? Enben ki lò kote banm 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 kòb la? Paske m pran twòp pasyans pou ou menm. Monchè minis lan di nan kèlke tan la yap aranje n avè n. Depi bagay yo tonbe depi bagay yo tonbe map rejwenn avè w. Map peye w tout dèt. Yo banm yon delè banm yon delè m konnen map jwenn kòb mwen nan men w ok frè. M pa nan bagay minis ansanm avè w frè. Degaje w pou di m kilè wap banm kòb mwen frè. Pa gen pwoblèm nan 2 mwa map aranje sa. M pap ka pran pasyans tout 2 mwa frè. Bagay la prèske gen 1 an nan men w kounya pou di m 2 mwa. Enben, enben, enben. Pito m te, pito m fè w kado ba yo fini frè. Pa gen pwoblèm, nan 1 mwa m ap aranje m tande. Mwen m ap fè nenpòt sa m konnen pou m aranje m avè w. Ou di m nan 1 mwa? Nan 1 mwa m ap aranje m avè w. Ou di m nan 1 mwa? M ap peye w tout dèt ou nèt. Piga m gen pwoblèm ansanm avè w. Pa bezwen pale fò, pa pale fò pou moun pa tande. Pa pale fò? Mwen pa bezwen pale fò. Enben ok frè. M ap tann ou frè pou pote kòb mwen ban m. Dakò, dakò. N ap aranje sa. Enben, mèsi wi frè. A nan ki mèsi m te avè w frè? Degaje w pou ban m kòb mwen tande frè. Mèsi anpil, mèsi anpil tande. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. E ba w m ba w pwovizyon wi w ap di m mèsi a. Degaje w pou ban m kòb mwen tande frè m. Nèg la dwe w kòb ou men kounye a vin di w mèsi o minis sesi sela si lòt. Genlè minis la m te bay pwovizyon yo. Se fè misye gate sanm nan. Nou bezwen elèv yo. Nou pa ka voye yo ale konsa. Eseye konprann sa pou mwen. Fò w konprann. N ap bezwen elèv la. Menm jan nou bezwen w la, nou bezwen elèv la tou. Sinon, m p ap ka ba w ti tchotcho a, konprann. An, e sa w di dirèk? Enben m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, kòm se lè, kòm nou pa ka voye yo tounen konsa, enben m pa gen pwoblèm sa pyès. Lè n ka trete pwofesè byen ann Ayiti, m a retounen vin fè kou nan lekòl ou an. Tande, pa gen pwoblèm. Babay. Oh! Papa, m pa konprann ou menm non. Depi lè mèt kay la te vin la m wè w toujou tris, toujou chita men nan men. M pa konprann ou ditou. Cheri, se panse m ap panse. M ap panse kòman Leta kraze rèv mwen te gen pou ou. M te espere voye w al etidye lòt kote, nan lòt peyi. Men se Leta k ap maltrete nou konsa, ki pa ban m ase lajan. E dèfwa si w wè m ap reflechi konsa, Se gade m ap gade kòman rèv mwen yo te gen pou, rèv m te gen pou ou yo, y ap depafini, y ap degrengole. Sa fè m mal anpil. Ma fille, ça va? Oui. Chérie, bonsoir. Oh, kòman w fè tris konsa? Pwoblèm yo k ap ravaje m, cheri. Bon, m gen bòn nouvèl pou ou, Tris. E m te wè mèt kay la, wi. Oh, sa l di w? Li anile dèt 5 mwa. Hum! Sa pa ka pou granmesi non. Epi li fè nou kado 1 an fri. Oh oh! Pa di m. Sa k pase menm? Ou konnen madanm ou. M senpman pase men nan tèt li. M fè yon ti bo pou li. Lè w tande sa, m pa konnen. Epi li di konsa, m anile dèt 5 mwa pou ou wi. M fè w kado 1 an fri wi. Sèlman sa. Kòm m konnen w lontan, se madanm mwen. M fè w konfyans. Bèl bèl. Enben toujou. Ta swete pa t gen anyen ki te pase yo. Enben toujou kontinye fè madanm ou konfyans toutan w rete nan travay pou bagay lekòl nan leta. Toujou fè madanm ou konfyans cheri. Oh! Ala pwoblèm mesye pou nèg k ap travay nan leta kòm pwofesè. Leta p ap peye w, elèv lekòl ap joure w paske w mal abiye toutan, vwazin menm ap vin joure devan pòt lakay ou, se kòmsi se sèl ou k konn dwe. Epi sa k pi rèd la ankò, madanm ou ap twonpe w met sou li. Ala de tray mesye pou pwofesè lekòl, ala de tray, ala de tray.